Gade, m ap vin fann ou nan Bezik la pita. Di nèg yo ret tann mwen wi. Tout nèg Bezik yo la wi menn. E ou y ap tann pou yo kòmanse. Men, si w konnen w ap pran tan, y ap kòmanse san ou. Di nèg biya yo ranje yo, m ap bat yo yonn apre lòt. One by one. Ah, e sa w toujou di, men tout tan n ap manje lajan w la wi. Ah, ou menm piti, ou ka jwe. Oh! Mwen menm ou di sa wi Bicha. Ou bliye tout tan m ap kale w? Eben tande, tande, ey, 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 ey. Di nèg yo tou kite bagay pou m bre, ban m bagay pou m manje. Ou pa bezwen enkyete w monchè, tout baz la la, e Babekyou k ap prepare la, ou konnen pa baz pa gen pwoblèm sa. Ban m manje m manje, ban m bagay m bwè. Bon, tout chalè w ap mete a la gen lè w nan travay toujou. Non, ofis fèmen la, m ap relax mwen la. Ok piti. Di yo sa, ya, ya, ok, ok bro. Oh my God. Manman penbèch sa rele m la. Kounya sa li vle la, li kanpe sou.